Nan menm ban ankò, nan 3 zè, epi lè fini, lè mwen akoz de li, m gen dwa pa fè mwayèn 2 lekòl la menm. M kite lekòl la m al. Menm si w wè l pa janm reponn mwen, m toujou la m ap kite mesaj, m ap kite mesaj, m ap kite mesaj. Alepòk m te jènjan anpil! M di w m te gen anpil fanm. M te jènjan anpil, m te gen bèl pawòl. M te. I don't understand, how could I be so bold? And the world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, and nobody gonna know a thing until they ride your train, until they see right through your eyes. Always remember the day they took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen, and she keep asking why I numb. I said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks where we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue. We miss you, we miss you. Hey guys, kòman nou ye? Mes amours. Jodi a nou tounen ankò pou yon lòt bèl videyo petèt m panse ke nou tap tann ki pral fè nou plezi anpil anpil. Videyo jodi a se Kòman nou te rankontre? Salye fanatik yo cheri. Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a. M te sonje nou anpil, malgre m poko gen anpil fanatik, men sa m gen yo m sonje nou anpil. M renmen nou anpil. M konnen m gen plis fanatik pase l, so li pa vle admèt sa non, men m gen plis fanatik pase l, so e pou m pale ansanm avè nou jodi a, M pa ka pale avè nou avèk vit desann. Fòk mwen moute vit mwen. Vit pa m mèt desann. M ap tou pwofite di nou, pa bliye pataje videyo yo. Si nou bezwen konnen plis bagay de fanmiy lan, e pataje videyo yo, fè videyo yo fè views, e pataje l avèk tout zanmi nou, tout fanmi nou, epi pou nou ka ankouraje plis. E m ap anonse nou tou, moun ki ansyen sou chanèl la, moun ki kòmanse ansanm avèk nou depi jodi a, Trè byento moun sa yo pral gen pou yo genyen prim. E se sak fè map mande nou lè nou gade videyo yo kòmante paske se nan kòmantè yo mwen pral konnen kiyès moun ki te la ansanm avèk mwen depi pandan ke m ba la jodi a e lèm kòmanse pran estansyon konprann so pa janm bliye kòmante e tout ansyen Lè m di nou ansyen, a vle di moun ki avè m jodi a la. Yo gen pou yo rekonpanse lè chanèl la pran elan. Ok? Mwen tou avèti nou sa jodi a. Ebyen, pou nou rantre nan videyo a, nou p ap pran anpil tan. Se kòman nou te rankontre. Kòman nou te rankontre? Mwen sonje se pandan ke m ta pral konpoze nan nevyèm. Epi. Malchans pou mwen, fich mwen pa t vini. E bon chans pou mwen tou, fich pa l pa t vini. Epi vwala ke mwen ale nan direksyon lekòl la pou mwen al di ke, non, nou te ale nan yon, kòman yo rele sa cheri? Kote nou t ale Lenbe a? Nou t ale nan yon mize ki genyen Lenbe. Epi. Nan mize a, li te gen chans pou l te wè m, men mwen menm mwen pa t wè l. Se jis aprè lè nou vin renmen l ap vin fè m konnen ke li te wè m. Epi pandan nou nan mize an, epi direktè a te tou ap anonse kèk moun ke non yo pa vini. Epi pou yo pase nan direksyon an. Vwala ke lè nou soti nan mize an, e m kwè yon jou oubyen de jou aprè, kounye a la mwen menm, m ale nan direksyon an. Epi li menm tou, fich pa l pa t vini. Fich pa m te vini. Foto, m pa t ko bay foto. Ah bon. M pa t bay foto. Vwala, mezanmi. Fich pa m pa t vini, men li menm, li pa t bay foto. Sa vle di, e, bon, se prèske menm bagay la. Sa vle di, se kòmsi fich pa l pa t vini tou, paske li pa t bay enfòmasyon yo okonplè. Epi, pandan mwen kanpe, te gen kèk lòt moun, m pa sonje nou konbyen. ki te la. Epi, m wè ti sexy a kanpe. Waw! M santi m flache! Ou konn tande flache? M di, kèt menn! Kòman m pral fè pou m rive sou ti sexy sa? Men li won! M di, kèt, m ap jwe kwen, m ap jwe kwen, m ap chèche jan pou m fè l souri, e m kòmanse bay ti blag. Hee! Tout sa m eseye, anyen pa mache. Epi, E lè m fin pale ansanm avèk direktè a, epi mwen reba li tout done yo, epi m kounye a m ap tann. M fin pase avan l, m ap tann. Epi nou te nan yon dezyèm oubyen twazyèm etaj konsa. Epi, li menm l ale l bay done pa l yo tou, li bay foto, bagay, apre sa m wè l desann. Epi m suiv li. M kòmanse mache dèyè do l. M kòmanse mache dèyè do l. M ap pale, li pa janm okipe m menm. Li pa menm manke di m yon mo. M ap pale, m ap pale, m ap pale, m ap pale. Vwala ke moun ki konnen Okap. Epi, li pase nan mache ri 9 ansanm avèk mwen. Alò, e pa li ki pase avè m non, mwen menm ki swiv li. Epi, lè l rive yon kote, li di m yon bagay, li sèlman di, ti gason, swa l di ti gason rete nan wòl ou tande, swa menm pral rive bò kote manman m oubyen matant mwen. Konsa, m kwè se sèl pawòl sa ke l te di m, epi m fon ti ralanti, epi vrèman vre m wè l rantre bò yon machann. Epi m pase dwat. M kontinye wout mwen, m mache dwat. E la, m sèlman wè li, mwen ale, imaj li rete grave nan memwa m. Epi, egzamen vin rive. Men, fò m di nou tou, nan moman sa, mwen se te yon pleyè. Bon jan pleyè. Paske, nan lekòl mwen, m te gen ti mennaj, bò lakay mwen, m te gen ti mennaj, nan lòt zòn, m te gen ti mennaj, m te chaje ti mennaj agoch, adwat. E se li k pral retire m nan vi pleyè a tou. Epi, premye jou egzamen an, M fin konpoze. M sonje se te kreyòl ke m t ap fè. E m te gen yon ti pwofesè ki te bon anpil! Misye te ban nou kèk kou avan egzamen an. Lè m rive, jan misye te ban nou kreyòl la, fò ta di se yon bagay li te konnen. M depoze sou li. M pa sonje konbyen egzamen, m pa sonje bagay konsa. Epi, m pa t gen telefòn. M te gen yon telefòn L7, L6, li te pèdi. Epi m te gen yon ti mennaj ki te gen yon ede m peze pou m al konpo, epi m pran ede m peze a nan men l pou m al konpoze paske m pa t gen telefòn. Epi pandan m fin konpoze premye egzamen an, yo ban nou brek, epi apre sa li rele m, li di m me l devan lekòl mwen an. Epi m desann kote l, epi li te pote yon telefòn pou mwen, li te achte pou mwen. Epi l ban mwen l avèk yon kòb pou m t al manje, e tou sa, epi m kèt, m fin pran telefòn nan nan men l avèk kòb la, epi ide m ap di l, lekòl nou an te gen 3 lokal. Li te gen youn nan ri 19, li te gen 2 nan ri 9 fas a fas. Epi m desann. Lè m desann nan sa ri 19 la, epi apèn m ap parèt, depi nan ri 18, m wè 2 elèv. Epi lè m parèt, m wè l ansanm avèk yonn, m wè l ansanm avèk yon zanmi l. Epi mwen salye l, ou konnen egzamen, menm si moun nan pa t rete sou ou, l ap avanse. Kounye a m salye l, epi m tou pran, m tou pwofite, m di konsa, kèt, E, ban m nimewo telefòn ou non. Paske ou pa janm konnen, si m gen kèk egzamen, mwen menm m a fè l pase jwenn ou tou. Ou konnen, nan moman sa yo, telefòn te gentan kòmanse bèy. Epi vrèman vre, li ban m nimewo an. Mwen menm antanke bon flannè, nèg Okap, konnen, nou pa pral abòde nenpòt jan. Sa m gen pou m fè, chak maten, depi katrè m reveye, m rele l pou m fè l reveye, pou l repase avan l al konpoze. E lè m sot, lè nou sot konpoze, m ap tèks li pou m di l kòman egzamen an te ye, kòman l wè tout bagay. Di m li bon, tout bagay anfòm, bagay. Men m poko janm di l anyen, anyen de mennaj. Nou la, nou la, nou fè 3 jou egzamen an konsa. Chak maten m rele l pou l reveye, pou l kapab repase sou egzamen nou pral fè yo. E chak aprèmidi m tèks li, m mande l kòman sa te ye, li di m tout bagay oke. Oke. Aprè nou fin konpoze, 3 jou. Kounye a se la m pral fè l deklarasyon damou an. Li tou bloke m. Kèt mesye! Menm kote m kòmanse tèks ansanm avè l epi m kòmanse fè l santi ke santiman ke m genyen pou li, li bloke m. Alepòk, egzamen fini, alepòk se te bagay sms. Kèt! Shit mesye, m santi m gen pwoblèm! Epi m te gen yon dèfen zanmi m, nou te gen pou nou t ale Pòdepè, madanm misye se Pòdepè l te ye, nou ta pral fè 8 jou Pòdepè lakay, nan lakay madanm misye. Lakay paran madanm misye. Mwen leve, m ale Pòdepè. M la, m ap ensiste, m pa janm ka jwenn li. M toujou tèks li, men l pa janm reponn. M vin rantre Pòtoprens. Chak jou m leve timoun, m mete 15 goud papadap pou li. M mete 15 goud pou mwen. Depi m fin salye l, li gen pou l voye 2 oubyen 3 mesaj pou mwen. Bonjou, kòman w ye? Sa se mwen, lè m ekri l, m di l bonjou, kijan l ye? Li reponn mwen bonjou, mwen byen. Gade m te mèt fè jounen an m ap ekri l ankò. Li pa janm reponn. Chak jou m tounen esklav. M mete 15 goud papadap pou li. Ou konnen alepòk, lè w mete 15 goud papadap pou yon moun, se yon gwo bagay li ye. Ayiti se yon gwo bagay li ye. Ou konprann? Li gen pou l reponn mwen 2 sèl mesaj. Depi li fin reponn mwen 2 mesaj sa yo, m te mèt kraze telefòn li. M sone l, li p ap pran apèl. Ekri l, li p ap reponn mwen. Yow! M tèlman santi m anmède. Gade, madanm zanmi m lan kòmanse ap trip sou mwen. Li di, Yow! Jan m konnen w vakabon, pou fanm m konnen w genyen ou kite Okap, epi sa w genyen? Ou kite yon fanm ap ba w pwoblèm konsa? M di, non, m just renmen fanm sa. Paske, se kòmsi m te ka di w, se yon moun depi menm jou m te wè l la, m te gentan wè lavi m ansanm avèk li. Wè la, tout sa ke l ap fè m pase yo, kounye a se lòt mennaj mwen yo k ap peye sa. Tout stil l ap fè sou mwen nan telefòn nan, kounye a se mennaj mwen yo k ap peye sa. Lè yo rele m, waw, se kòmsi m te ka di w, se yon moun ki rale zam sou mwen lè yo rele m. Tèlman m pa anvi tande yo, m pa vle wè yo, m pa vle wè yo. Epi nou la, nou la, nou la, nou la. Men, menm si w wè l pa janm reponn mwen, m toujou la, m ap kite mesaj, m ap kite mesaj, m ap kite mesaj. Alepòk m te jènjan anpil! M di w m te gen anpil fanm. M te jènjan anpil, m te gen bèl pawòl, m te gen bèl pawòl. Sa vle di m konnen menm si l pa reponn mwen, li wè mesaj yo. M ap kite seri de bèl ti pawòl sou li, pou li kanmenm, m konnen lè l wè mesaj sa yo, kè l ap souri. Yo, m gon telefòn m pèdi. Se yon telefòn m te sipoze, m t ap fè, si se pa t isit mwen te vini, m pa t ap janm pèdi telefòn sa. Paske sa li gen twòp bèl souvni mwen menm ansanm avèk madanm mwen sou li. Paske tout mesaj avan yo, mwen pa janm siprime mesaj sa. Malgre telefòn nan te vin gate, mwen te sere telefòn nan. Paske m te toujou panse yon jou m ap ranje l. Epi nou la, nou la, nou la, nou la, nou la, e lekòl vin louvri. E nou rantre lekòl, mwen reyisi, li reyisi, n al fè twazyèm, nou kòmanse, nou la, nou la, nou la. Epi yon bon jou, kèt mesye, ki mesaj m te voye ba li menm nan? Ok, yon jou m ekri l, li fè m favè, li vle, li reponn mwen kèk mesaj. Men m panse se li k ap reponn mwen, men se pa li menm k ap reponn mwen vre. Se aprè lè nou fin nou fin renmen, kounye a la l pral fè m konnen ke se yon zanmi l. Ou wè sa k fè zanmi sa? Yo, menm si w wè m poko janm fè w kado, men m gon sipriz pou ou. Ou konnen kiyès? Li konnen, moun nan konnen. Nòmal, paske se li. E li pran telefòn nan, manzè t ap penyen l. Madanm mwen t ap penyen l epi l ap tèks ansanm avè m. Epi. Wi. Ou gen dwa di yon moun, ou pa t site non moun nan. Men, sa pa anyen mal, cheri. Epi, li gon kote pandan m ap tèks ansanm avèk li. Gen plizyè zanmi tou. Epi li di m konsa, èske m ap aksepte se lè ke m marye pou m rantre nan relasyon ansanm avè l? M di, woy! M pran l. M di m pran l. Depi l rive la, m pran l. Epi, mete pawòl, mete pawòl, trase kata devan l, trase kata devan l, trase kata devan l. Epi m rive yon kote, m di cheri, m gen twòp tan, m ap mennen vi m tankou se yon taksi. Chak kote m rive m pran moun, epi pi devan m mete l atè. M vle gen yon vi stab kounye a. Jis ban m yon chans. Ti pawòl la te pi bèl toujou. M jis sonje ti pati sa sèlman. M jis sonje ti pati sa sèlman. Lè m di w alepòk m te jènjan an, m te jènjan vrèman, m te gen pawòl vrèman. Paske alepòk se te domèn mwen. M te konn pratike plis ke kounye a, paske kounye a m pa vrèman pale ansanm avèk fi, menm lè dèfwa m toujou fè ti bagy madanm nan, men m te konn fè l pi souvan, ou konprann? E mwen menm ou fè ti bagy. M te konn fè l pi souvan, ou konprann? Lè sa m te, pratik la te sou mwen menm. Ou konnen nèg Okap yo, yo gon jan yo ye, ou konprann? Epi, vwala ke lè m kòmanse mete pawòl, m kòmanse mete pawòl, m kòmanse mete pawòl, epi li di m konsa ke, ok, li aksèpte. Yo, jou sa se kòmsi se te syèl la ki te desann sou latè pou mwen. Tèlman m kontan, tèlman m kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Epi vwala ke e nou nan twazyèm ansanm, nou nan menm twazyèm. Nan menm twazyèm. Nou sèlman gen yon ranje ban ki separe nou konsa. Epi, nou la, nou la, nou la, nou la, nou la. Epi yon jou konsa nan rekreyasyon, m pa wè l. Epi lè m tèks li, li di m konsa l al enskri nan lòt lekòl. Li kòmanse fè jalouzi pase alepòk, m te konn fè spò. Paske m te toujou vle pou inifòm mwen rete bèl sou mwen. E m te gon bèl ti cheve m te fè devan tèt mwen. Bèl ti bagay, toujou ti koup, ti tyas mwen toujou byen fèt. Se sa k fè w wè m chòv konsa tou. Paske m te konn fè tyas souvan. E m toujou bat pou m byen vini. M te konn gen ti douk mwen mete devan tèt mwen alepòk tèt kòk t alamòd. Fè bèl ti tèt kòk mwen, sèlman yo pa vle m, yo pa vle l twò wo nan lekòl la. Fè bèl ti tèt kòk mwen, toujou fè ti tyas mwen bèl. Epi ti ponyèt mwen byen trase, lestomak mwen byen kanpe nan inifòm mwen. E ti medam yo, yo, m pa pral di yo te renmen m non, men yo alèz ansanm avè m, m toujou ap tagèt yo. E jalouzi kòmanse mete pye, li lase bòt li, li kite lekòl la. Li kite lekòl la, l ale nan lòt lekòl. E se jis aprè l ap vin fè m konnen ke, men poukisa li kite lekòl la, men poukisa, men pa poukisa. Yo, pakou sa te vrèman difisil pou mwen. E se jis pou, m jis fè yon rezime pou nou. Paske videyo a gentan ap franchi 15 minit la, m pa vle l rive nan ni nan 18 ni nan 20 minit. So, di m kòman sa te ye pou ou, kòman lè ou te aksepte, di m kòman m te kase kòd la pou m te fè w di wi. Hein? Anmwey, ou bay tout pawòl. Ou pa di lè m te fin kite lekòl la kisa w t ay fè, hein? Hein? Ou pa di lè m te fin kite lekòl la kisa w t ay fè. M pa sonje non. Dja, m kite lekòl la pou li. Oh oh! E vle l te bezwen m kite lekòl la. M gen yon zanmi m, nou fè nevyèm a twa, nou t ap fè nevyèm a twazyèm ansanm, ki se bon zanmi m, li menm tou l chèche yon menaj men zanmi m nan. Yeah! M te gen, m te gen, m te gon zanmi m vrèman. M te gon, m te gon zanmi m vrèman. M te fè twazyèm ane a sizyèm ane ansanm avèk li vrèman. E li te gon bon ti zanmi l epi misye te rete vin, vin rete, rete bò lekòl mwen an menm. Li pa t lekòl nan lekòl la non. Epi m tou lage zanmi l lan nan men zanmi m nan. Kounye a tout m kite lekòl la, dja e kòm ki kite lekòl la, men je m toujou lekòl la paske m gen. M gen zòrèy mwen lekòl la nenpòt sa l fè. Nenpòt ti kwochi l pase. M cho wi. Nan aprè midi lekòl lage fòk zanmi m nan kouri vini lakay mwen pou di m men tèl bagay, men tèl bagay. Epi lè m ap di l men kisa l te fè, l fè figi l byen di. Kòmsi m pa la ankò, m p ap ka konnen. Zanmi an pran pòz zanmi m wi epi l ap trèt mwen wi. L ap trèt mwen wi. San ke m pa janm konnen wi. Ay. Antouka guys. M te pèdi 3, bon mwen, m te pèdi 2 bon zanmi m pou li. M ta di 3, wi. M te pèdi 3 zanmi m, nou te nan menm ban, nou moute nan menm ban ankò. Nan twazyèm. Epi lè fini, lè mwen akoz de li, m gen dwa pa fè mwayèn 2 lekòl la menm. M kite lekòl la m al nan yon lekòl ki te ri 6 J, ki se Jean Price-Mars konsa. Wè Jean Price-Mars oubyen Price-Mars, youn nan yo. Kounye a m kite lekòl la m al nan yon lekòl. E, e pa de peripesi non m pa pase paske m te gentan fin enskri lekòl la. Te gentan kòmanse bay kòb lekòl la. Imajine non timoun, m al enskri nan yon lòt lekòl pou m bay frè dantre. Sa te gou. Yo guys, m pa vle videyo a twò long e istwa ap kontinye nan yon lòt videyo e paske sa se yon ti kras, se yon virgil, yon virgil nan tout istwa. Sa vle di, ou di mwen sa, li poko, poko gen istwa la, nou poko jwenn anyen nan istwa. Paske istwa mwen menm ansanm avèk madanm mwen, se yon istwa ki tèlman bèl, ki tèlman gen anpil memori ladann, waw. Antouka, E guys, videyo a gentan nan pral nan 19 minit la, e m pa vle l twò pi long paske m pa gen anyen m pral retire ladann. Tout sa ke nou tande nan videyo, m di nan videyo a, m ap kite tout paske tout fè pati de videyo a. E mwen te kontan ansanm avèk nou, pataje ti istwa sa ansanm avèk nou. So, se pa yon istwa, men se jis, m jis di yon istwa, men se yon istwa reyèl. Se yon istwa reyèl, so sa se istwa lavi mwen a madanm mwen. E n ap wè ankò nan lòt videyo pou nou kapab konnen plis toujou. A la prochèn, bye!